Sitwayen sa a, chak maten, vwazin lan ta pral travay, li te oblije leve ansanm avè l pou l te kapab fè videyo vwazin nan. Se konsa l t ap pran vwazin nan de pye atè, li te renmen fòm kò vwazin nan anpil, men l pa t kapab pale ansanm avè l. Ebyen, l te fè yon mwayen, l t ap pran videyo vwazin nan, men lè vwazin nan te vire l prale, misye te ouvri pòt la nèt, ebyen vwazin nan pa t konprann anyen si moun t ap fime l. Men l t ap pran tout kò vwazin nan pandan vwazin nan t ap mache. Lè vwazin nan rive yon moman, li ta pral antre nan asansè a, li te di vwazin nan tann li, tann li paske l anreta, vwazin nan te kanpe pou li. Antre l antre, l fè espre pou l te ka gen kontak a vwazin nan, li te peze yon bouton. Se konsa l t ap gade vwazin nan, men l te gen telefòn li nan pòch li, kote l t ap pran tout videyo, tout sa vwazin nan t ap fè. Men l pa t kapab pale a vwazin nan, men l te renmen l anpil. Vwazin nan rive lè pou l desann, sa k pral touye misye, se lè vwazin nan te fè yon vire gade l, li santi se syèl la k te louvri pou li, li te renmen vwazin nan anpil, men l pa t ka di l yon mo. Konsa gen yon ti granmoun ki t ap kouri vini, men l pa t kite l antre pou l te ka pran sant pafen vwazin nan pou kont li anndan asansè a. Se konsa lè l rive lakay la, l t al nan konpitè a. Men l rive yon moman, l pa t ka pran kè ankò, li te kouri fèmen konpitè a, li te pran telefòn li pou l te gade vwazin nan. Li ta pral gade tout ti kò vwazin nan lè l t ap mache, kòman l renmen vwazin nan, men l pa t kapab di vwazin nan yon mo. Konsa dòmi te pran miche. Lè l leve lematen, l te tande yon bri, se pòt vwazin nan ki te louvri. L t ap chèche mwayen pou l te wè si l te ka wè vwazin nan, men li pa t wè anyen, men l te kouri pran telefòn nan, l al gade vwazin nan. Se konsa l t ap gade tout lanwit, tout lajounen, waw, li vin sonje lè vwazin nan te gade l la, li di, waw, mezanmi, se yon bagay li renmen anpil. Se konsa, alam nan te sone, se vwazin nan ki ta pral sòti, miche te kouri sòti. Sa k pral touye l pi byen an, se lè parapli vwazin nan te tonbe, l bese l pran l, li jwenn yon opòtinite, l tou gade anba vwazin nan, l tou fime l. Bagay sa te fin touye misye nèt atò. Se konsa yon jou l t ap fimen, l ap gade anba a, l te wè de moun k ap bo. Se lè sa a, li te vin panse avèk vwazin nan rapid, li te pran telefòn li pou l t al gade vwazin nan la menm. Mezanmi, lè l wè parapli a tonbe, vwazin nan te bese l pran l, mezanmi, bagay sa te touye misye nèt. Li santi se nan syèl ke l t ap desann. Waw, misye rive yon jou l pa t ka pran kè ankò, malgre te gen gwo lapli, men l te fè yon plan pou l t al antre nan apatman vwazin nan. Li te mete kò l deyò, li te mete yon sachè sou li, li t ap desann nan fenèt la, li t ap al antre nan apatman vwazin nan. Malgre sa, l te antre, l te pran yon rad, l ap siye kò l, vwazin nan pa t la. Li te voye kò l sou kabann vwazin nan, l t ap pran tout sant zòrye yo pou l pran sant pafen vwazin nan. Se konsa l te wè malgre sa gen yon moun ki t ap gade l, men l pa t bay sa enpòtan. Li te antre nan douch la, l te jwenn pafen vwazin nan, li t ap tire foto tout ti krèm vwazin nan. Konsa l te jwenn bwòs vwazin nan, l te menm bwose ansanm avè l. Li t ap bwose, se konsa la menm, li te tande yon bri, men sa pa t okipe l, li t ap pran plezi l. Lè l tande bri a, l te kouri soti, se konsa se vwazin nan ki t ap antre, li ta pral kache anba kabann nan. Men l konprann se te yon bon ide, vwazin nan t ap renmen sa. E konsa l te rete anba kabann nan, l te wè vwazin nan ap retire rad sou li, ap retire bay pye. Vwazin nan te voye kò l sou kabann nan paske l te fatige anpil. Men misye pa t ka sòti pou l te di vwazin nan anyen, l te rete la, l ap swiv tout sa ki t ap pase. Vwazin nan te rive nan ben lan, l te wè ben lan gaye, men l te abitwe avèk bagay sa yo, sa pa t fè l anyen. Konsa l t ap benyen, miche ap gade l. Se konsa l ta pral retire kilòt sou li, li ta pral voye kilòt la atè a, miche t ap gade. Miche sòti atò, l pa ka sipòte l sòti anba kabann nan pou l t al kanpe devan beny lan. Men l te tande tout kòman vwazin nan t ap benyen, bagay yo te choke l anpil, men li ta pral pran dènye reyaksyon. Li wè rad vwazin nan ap tonbe, men li pa t ka antre. Konsa vwazin nan t ap gade, men l pa t wè okenn moun k ap gade l. Se konsa misye te rive yon moman, li pa t ka pran kè ankò, li ta pral ouvri pòt la. Anvan l ouvri pòt la, vwazin nan te gentan ouvri l, je yo te tonbe bab pou bab. Men vwazin nan, sa pa t fè l anyen, li pa t menm sote avèk prezans miche. Se konsa miche t ap gade vwazin nan, vwazin nan t ap gade miche, men miche pa t ka di vwazin nan ke l te renmen l. Se lè sa a, li wè yon moun k ap parèt sou li. Lè l wè nèg la parèt, li wè nèg la ap avanse sou li avèk yon bagay nan men l, li t ap fè bak pou l te wet kò l. Men, pandan l ap wet kò l, li wè te gen yon moun mouri atè a. Se konsa, yo te avanse sou miche, miche te sote, nèg la te tou sasinen miche, ebyen l te fè fen miche. Abòne, pataje.